Vous suivez Infovision, le magazine matinal de Vision 2000. Vision 2000, le journal du matin, il est pile 7 heures. On va parler d'un tout autre sujet juste avant la pause. Et d'ailleurs, on va accueillir un jeune homme de 18 ans. Son nom, Dimitri Godefroy. Il est en ligne avec nous. Dimitri, bonjour. Bonjour Madame Bonhomme, bonjour aux auditeurs et auditrices de Vision 2000. C'est un honneur d'être là avec vous. Dimitri, comment allez-vous? Très bien, très bien. E bò kote pa w? Bien, très bien, très bien, extrêmement joyeux. Ebyen, dakò, enteresan. E non d'atis ou se Don Dimitri, pa vre? Wi, non atis mwen se Don Dimitri. Don Dimitri. Sa di pou antrevi sa ki pral dire anviwon 5 minit, nou pral pale de yon liy de vètman ke ou lanse. Prezante n pwojè a, ofèt. Bon, mwen se Dimitri Godefroy, m chwazi non Don Dimi a kòm non atis mwen. Mwen gen 18 an, m ayisyen, m fèt ann Ayiti, m pase tout lavi m ann Ayiti. Mwen grandi nan sistèm ayisyen e fransè. M etidye nan tou de. E lè m vini Santo la, mwen kòmanse yon biznis e an favè d'Ayiti, paske mwen jwenn ke fò m te ede atis de tout sòt. Donk, Don Dimi Collective se yon mak rad ki ede tout atis emèjan ou swa fè pa pibliye èv yo, travay avèk yo sou èv yo e mete yo sou vètman. Kounye a, lè m vann yo, nou bay vizibilite global autour du monde a atis la e revni. E jodi a, Don Dimi, e pou Don Dimitri Collective, e w ap travay avèk konbyen atis? M sipoze se de jèn tou, e ayisyen epi etranje, oubyen ayisyen tou senpleman? Mwen, Don Dimi Collective, mwen vle fè anpil divèsite e mwen vle pwomote kilti. Donk, gen, pou le moman, mwen gen yon atis ayisyen, mwen gen yon lis atis ayisyen ke mwen pral travay avè yo e ke au fur et à mesure n ap kontinye e lache liy, nouvo liy rad avè yo. Mwen gen atis autour du monde, mwen gen atis fransè epi dominiken ki sou an pwodiksyon. Ok, sètadi ou gentan, kòman sa fèt? Se de foto e de, m pa konnen, desinatè oubyen de pent ke ou itilize pou w kapab mete sou de t-shirt esansyèlman, oubyen gen lòt tip de vètman tou? Pou Don Dimi Collective, se pou nou vle atenn tout moun. Nou vle atenn atis, nou vle atenn pent, eskiltè, fotograf, e tout moun. E depi ou fè art, Don Dimi Collective, se pou nou vle akeyi tout moun ki fè desen pou nou ka mete yo sou rad yo. Nou chèche le plus que possible jwenn la kalite avan tou. Donk rad yo sòti de t-shirt, hoodie, a de pull, a chemiz, gen pantalon de tout sòt. E ou gen 18 an, e ou lanse w dan lantreprenarya, men ou di ou vle ede Ayiti, ou vle ede lòt atis, ba yo vizibilite. E Don Dimi, bon, m rele w konsa, vrè non w se Dimitri Godefroy. E, men kisa ou menm ou bay atis yo an retou? Avèk Don Dimi Collective, pa egzanp, mwen, avèk chak benefis yon atis jwenn, li jwenn yon pousantaj nan vant lan. De chak vant ki fèt, atis lan jwenn yon pousantaj. Mwen, mwen pa, m ap onèt avèk nou. Mwen poko ladan l pou kòb la. Mwen vle le plus que possible grandir biznis mwen, fè biznis la koni pou tout moun ka konprann konsèp la e konn de kisa li saji. Ou lanse Don Dimitri Collective il y a quelques jours, se 28 jen, pa vre? An Repiblik Dominikèn? Poukisa chwa Repiblik Dominikèn nan? Bon, il y a 2 ans de ça, mwen vini an Repiblik Dominikèn, mwen blije kite peyi m, bo peyi m, olye akoz de ensekirite peyi a, mwen te vle etidye nan yon anviwònman ki pi pezib. Donk, mwen chwazi Repiblik Dominikèn ki se kote mwen te gen tout opsyon, Etazini, Kanada, tout, men m pito chwazi Ayiti e Repiblik Dominikèn paske li pi pre de peyi m, Ayiti. Donk, la, se, m te santi m alèz. Le vandredi 28 jen, mwen fè yon evènman pou lanse biznis la. La, nou montre tout moun nan Repiblik Dominikèn nan yon restoran ki trè frekante. Kisa ki Don Dimi, nou fè yon fashion show, si nou vle nou ka gade live la sou YouTube, li rele Live DDC Event. Men li disponib tou. Ou gen yon sit entènèt, pa vre? Wi, byen si. Mwen gen yon sit entènèt deja aktif an liy, www.dondimi.com. Ok. E lè foto epi videyo lansman, li disponib. Ou lanse 28 jen 2024 veritableman. Men depi ki lè pwojè sa a l ap miri nan tèt ou? Waw, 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 waw. Bon, depi lè m piti, pwojè sa ap miri nan tèt mwen, fò m di sa klè. E m ta vrèman renmen yo konnen tou, pou mesaj la ta pase. Tout atis, tout atizan ki sou plas Senpyè, se nou menm ki kòmanse ide sa. Se nou menm ki fè m panse a ide sa. Paske atis, atizan ke m te konn ap wè yo, men kounye a ke m kite peyi a, m pa ka di nou klè, men atizan sa yo, mwen te toujou wè yo ap souri, kèlkeswa la sikonstans, yo gen ar yo ki kwoke sou mi, yo gen chapo, tout bagay, epi, men, a tout tristès la, yo toujou gon souri paske yo toujou renmen sa y ap fè a. E se la ke m te vrèman wè bote a an Ayiti. Nan tout mizè ki te genyen, atis yo te pare pou yo, yo souri, y ap fè sa yo renmen, epi y ap vann ti tablo yo. Ok, an depi de sitiyasyon, yo toujou enspire, men yon jenòm de 18 an k ap lanse yon pwojè konsa, kiyès ki soutni w finansyèman? Paran, manman, papa? Mwen jwenn anpil sponsor autour du monde. Mwen chache de konpayi ki relye a domèn mwen. Mwen jwenn anpil sipò, anpil, anpil sipò de fanmi mwen. Tout les Godefroy, tout fanmi mwen, nou jwenn anpil sipò. E dè ke m prezante yo ide a, yo te gentan sou, yo te an kreyòl, yo te sou sa. Yo anchante. E èske ou vann e sèlman an liy oubyen, pa egzanp, piske ou etabli an Repiblik Dominikèn la, ou gen de stòk ki disponib an Repiblik Dominikèn oubyen nan lòt peyi? Mwen vann an liy, fò m di nou ke mwen pa fè rad mwen yo print on demand, mwen deside fè rad yo de la base, par les manufactures. Mwen chèche anpil manifakti, mwen gen anpil koutirye ki fè rad yo pou nou. E de la, mwen fè pwodiksyon an. Epi pou lavant, mwen gen stòk Ozetazini, mwen gen stòk an Repiblik Dominikèn e mwen gen stòk k ap rantre an Ayiti mi jen. Ok. E sa vle di w ap. Li pral konpoze hoodie, mayo, tout. Ok, ok. Sa vle di ou kapab ouvri yon boutik? Oubyen. Wi, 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 wi. Disi fen jen, maksimòm, nou pral jwenn yon ti boutik ki an Ayiti ki pral gen akseswa e vètman Don Dimi. Ok, trè enteresan. Dènyè kesyon an la, si yon moun bezwen achte yon t-shirt Don Jimmy, konbyen sa ap koute l? E san ezitasyon, mwen vle di nou ke pri Don Jimmy yo, mwen vle fè yo le pli abòdab posib pou tout moun. Donk, yon t-shirt ka 20 dola ameriken ou 26 dola, yon hoodie, yon pull ka 30 dola a 36 dola, e yon pantalon 25 dola pou le moman. Vwala. E lè n di dola, bon dola, en. Dayè, dola ameriken. Wi. Se klè. Ebyen, dola ameriken. Ebyen, e se dènyè kesyon an, e ou di depi w piti, ou menm, w ap panse, e biznis, ou atire pa lantrepreneurya. Èske, m pa konnen, gen moun nan fanmi w, e ke pou ou se yon egzanp, paske w wè l ap eksele nan domèn nan, l ap eseye, epi ou di, a, se wout sa a pou m pran? Bon, tout fanmi Godefroy la, sa fò m ta bay yon gwo mèsi paske yo tout yo, se de yo ke tout mind sa sòti, se de yo ke tout vanyans sa sòti ke mwen vin aprann, sitou de manman m Régine Godefroy. Manman m se yon moun ki gen plizyè biznis ki gide m nan anpil sans. Ok. Donk se yon fanmi ki min biznis, jan yo di a. Ah wi, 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 wi. Sa e mind biznis nèt. Ok, ok. Ebyen, Dimitri, mèsi bokou. Epi mwen, m swete w bòn chans, e antrepriz ou a long vi. E donk, ou di genyen yon boutik k ap ouvè trè pwochènman an Ayiti. Petyonvil. 18 an, Petyonvil. Ou gen 18 an e ou fèk kite lise, m sipoze. E èske ou kontinye etid ou paralèlman, ou di, bon, mwen menm, aprè lise, m ap lage kò m nan biznis nèt? Mwen pral kontinye etid mwen nan inivèsite an Repiblik Dominikèn. Mwen vle kontinye l nan yon inivèsite ki rele UNIBE. E de la, mwen pral kontinye avèk biznis la. M pral fluyi, m pral vwayaje nan tout peyi, fè tout peyi konnen de kilti ayisyèn nan e montre lòt kilti sa moun ka ofri. Ebyen vwala. Merci beaucoup Dimitri, epi ankò bòn chans. Ok, merci à vous, c'était un honneur. Merci. Voilà, bonne journée Dimitri Godefroy, 18 ans, il a lancé il y a quelques jours sa ligne de vêtements Don Dimitri Collective aux États-Unis. Il vient de nous présenter le projet. Les photos du lancement sont disponibles sur le site www.dondimi.com. Il est 7h12. On va observer la première pause à cette édition d'information.